Ban m ba nou yon verite. Èske lè yon nèg malad li pa dwe gen moun ki pou swanye l? Èske si m gen kansè jodi a ou depi avan, m ap goumen tout goumen sa yo nou pa konprann? M di nou sa dwat kounye a. Pandan m se yon nèg ki malad fò l jere tèt. Ti tan m gen pou m fè a, avèk kansè m genyen an, fò m jere fanmi m, pitit mwen. Fò m evite strese tèt mwen. M di nou pawòl la dwat kounye a. Sa e dezyèm pawòl m te gen pou m di nou an. Men pandan ti tan m genyen an, m ap fè sa m gen pou m fè a kansè m nan. Oke? Respè pou nou. Ann tande mizik. M pa t dwe di nou sa non but m di nou l jodi a e dezyèm mesaj la. E m fè l mal man but e jodi a m ap resi konnen tou because e zafè dlo sot nan je m nou pa konnen. M pa janm di manman m sa. Man. Men m poko ap mouri non. M ap rap toujou wi. M ap rap. Kwè m, m ap rap. M ap rap. Ann tande mizik. Moun pa fè dlo sot nan je m menn. Paske jodi a manman m ap aprann li di moun. Paske m pa janm di manman m sa. Anyways, but life goes on. Ti tan m ap fè a m ap goumen avè l tou m ap fè sa m menm fè a. Respè pou nou tout. Ann enjoy. M pa vle ou di achte album nan mete lajan nan pòch mwen. E m pap gen pwoblèm lajan. But tan li gon yon tan pou rive pou bay. Lavi rezime an tan. M pa bezwen moun achte album pou met kòb nan pòch mwen. Gras a Dye, m gen kòb m ka antere tèt mwen. M gen ti kòb pou m antere tèt mwen. Sof ke m just pa bezwen ale anvan manman m. That's it. 5 an. Nèg ki mande m depi kilè a 5 an. Ane k ap vini ap fè 6 an. Nou konn sa nou pap konprann? M defye sa moun enpoze m. E pa fimen m ta renmen fimen. M defye sa moun enpoze m. Paske m konnen sèl Bondye k konnen. Sèl nèg anlè a k konnen. Èske nou konnen depi apre kouran m gon tèt fè mal ki pa janm pase? Nou pa konnen. E bagay nou pa konn de Fantom, nou just wè Fantom e nou pale nenpòt sa nou vle de li. Nou pa konn sa Fantom ap andire anndan l. Nou pa konn ki efò Fantom fè pou l fè tout sa l ap fè yo. Men, m gon nèg ki sou tèt mwen. Nèg anlè a. M renmèt tout bagay nan men l. That's it. Nou te avèk senatè a, nou sot poze li kesyon sou sa ki gen rapò avèk politik, rapò li avèk Youri Latortue, rapò Gracia, senatè a, ansanm avèk Arnel, ok, bandi ki nan prizon aktyèlman la, ki penitansye nasyonal. Nou pale li de rapò li ansanm avèk gouvènman, ok, avèk prezidan Jovenel Moïse, e nou tande tout deklarasyon ke l fè yo. Nou pale avè l sou koze dekrè masi madi a ke li bay opinyon pa l kòm etan senatè, e li bay opinyon pa l tou kòm etan èt imen. Donk li menm li sipòte, li sipòte e li sipòte e lwa, dekrè sou e koze masi madi a. Nou sot tande deklarasyon li kòm èt imen, ok. E nou te gen chans tou pou li te fè nou dè zave kòm kwa e li gon animatè radyo k ap viv New York, e epòk li te nan Zenglen ki t ap koze avè l. Ok, misye e masisi li ye, li t ap koze ansanm avèk misye. Donk, li pale tout bagay sa yo nèt la. Senatè de la République d'Haïti. Sa vle di ki sa? Sa vle di ke, sa vle di sa li a. On senatè se, ou se jis, ou se on palmantè, e ki gen atribisyon. Sa vle di ke, ki gen pou lejifere, kontwole. Li gen definisyon l, li pa gen lòt jan. Se lejifere, kontwole, se reprezantativite ke li ye. Ki pi gwo, ki pi gwo e nan tout sa w reyalize yo pandan ou te depite dans un premier temps, ki pi gwo e nan bilan reprezantatif ou, ki pi gwo reyalizasyon w pandan ke ou te depite? Pi gwo reyalizasyon w pandan ou te depite? Se sa. Se sa. Pandan ke m te depite, e fò m di w ke an politik gen 2 bagay, ok. Antanke palmantè, Genyen lejifere kontwole, ki se jis atribisyon. Ou pa gen lòt djòb ankò ke lejifere kontwole. Ou pa gen lòt djòb, ou pa gen lòt bagay. Men sepandan, nan peyi, nan anpil fwa, nan peyi tyè mond, nan peyi pòv yo anpil fwa, sa vle di ke senatè yo, depite yo, yo gon politik de pwoksimite ke yo konn fè ki ka pèmèt ke manda yo renouvle yo oubyen sanksyone yo. Paske anpil fwa, yo pa renouvle depite yo, senatè yo. Pwoksimite a ki pèmèt ke yo renouvle yo. Mwen menm antanke depite, sou 2 bagay. Depite, pou lejifere, m kwè ke depi ke m antre nan palman, m antre nan komisyon kilti, touris, 1, paske, jan w te di a, se reprezantativite ke li ye, ki se yon palmantè, e sa fè gen de komisyon anndan palman, anndan tout palman dans le monde, gen de komisyon, se atravè pwofil ou, w al travay nan komisyon pou w kapab pwodui. Mwen menm antanke atis, moun Apèl wi wawa. E gen pwoblèm wout, gen tout pwoblèm. Men, pou m te lejifere, m t ap toujou gon sansibilite sou kilti. Paske se la m konnen feblès li, m konn pwen fò l, ou konprann? E, anfèt, mwen menm, premye travay ke m fè, apre, apa de yon sikwi kiltirèl ke m te fè, kote ke avèk tout, lè m te depite, nan tout repiblik la, etidyan, lekòl, se atravè tout depite m te fè l, pou ke nou te gade kòman nou te kapab travay sou patrimwàn nou yo. Sa vle di sikwi kiltirèl la, nou te kòmanse l de Petite Rivière de l'Artibonite, kote ke nou gade tout patrimwàn nou fè fò yo, nou ale Sen Michèl Atalay, nou dòmi, nou vin moute, nou fè 5 jou, ok? E ase apre m fin fè sikwi kiltirèl sa, e m vin pwopoze yon lwa, ki se lwa pou fè pwomosyon kilti. Pou fè pwomosyon kilti, se yon lwa ki gen 6 chapit, 17 atik ladan l. 17 atik ladan l. E lwa sa a, se pwomosyon kilti. E lè m te pwopoze l, lè m te depite, li te vote nan chanm depite an. E gen de bagay ki enpòtan ladan l, paske antank atis, yo pa rekonèt atis kòm yon metye. Èske w konprann sa m di w? Nan peyi an. Sa vle di, jodi an, m panse ke antanke depite, e youn nan premye bagay, youn nan premye batay pou m ta mennen, se fè rekonèt atis yon metye. Se sa ke m fè nan lwa sa a. E premye atik la, se sa ke l te gen ladan l, nan premye chapit la, nou pale de sa. E se pa sèlman mizisyen, kèlkeswa nèg ki fè pwezi, ou konprann, nèg ki atis pent, ou konprann sa m di w la, sa vle di ke nou pa redui l avèk sèlman mizisyen. Ok? E nou panse sa te enpòtan. Nou te pale de kota, sa vle di ke kota pou jwe, pou fè pwomosyon mizik ayisyèn. Sètadi fò ta gen, fòk nan radyo nou, fòk gon kota ki ta dwe respekte, paske gen de fwa w konn vire radyo, tande 5 bouton radyo ap jwe, ou pa tande yon konpa dirèk. Sa vle di ke konpa a pa menm defini, nou pa konn. Sa te enpòtan. E nou te travay tou pou ke anndan menm lwa sa, e pou te pèmèt ke genyen yon komisyon kanaval pèmanan. Yon komisyon kanaval pèmanan pou 2 zan renouvlab. Paske kanaval la se yon bagay ki enpòtan. Paske piske pa janm gon politik kiltirèl, sa vle di ke nou toujou pran kanaval la senpleman se yon bagay voye moute, cha, fè son, non. Kanaval la se yon bagay ki ka rantre kòb nan peyi a, se yon bagay ki bay anpil travay nan peyi a, men panse ke fò l ta estriktire. E mwen menm tou, antanke yon nèg, m wè 7 dènye ane yo, mwen wè ke e pou sa m te panse kanaval la te enpòtan, se retire ti kanaval la nan politik lan. M te wè kanaval la li enpòtan pou l sòti nan politik lan, paske, ann di, 7 dènyè ane yo, mwen menm se, m ka di politik la, m pa t vrèman, vrèman, kòmsi se pèfòmans mwen ki pèmèt ke, kòmsi m ta di w, m nan kanaval lan, men m ap reflechi tou, apre 10 zan, apre 15 zan, èske m ka chita lakay mwen epi m ap gade pitit mwen tou, epi petèt li menm pou li gen dwa politik lan, oubyen pitit ou, oubyen pitit yon lòt nèg, kòmsi apre 10 apre 15 zan, epi ki pèfòman, sa vle di ke li menm li kapab, li kapab, li kapab, li kapab delivre, epi politik lan fè ke li pa ka patisipe nan kanaval la. M t ap santi ke m responsab, ou konprann, apre tan sa a, e m panse ke sa se yon bagay ki te enpòtan pou mwen. E gen 2 atik sa yo ki enpòtan anpil, e nou te mande nan chak, nan chak, nan chak komin yo pou gen yon ajan kiltirèl, paske e pa gen, paske pa gen yon politik kiltirèl anndan peyi an. E si w pa gen yon politik kiltirèl, ou pa ka gen yon peyi. Paske yon peyi se kilti w. Yon peyi se kilti w, se mès ou, ou konprann, se, se fò, se, se sa ki fè w moun. Sa vle di ke yon fwa ke w poko konn kote w sòti, ou pa ka konn kote w, ou pa konn kote w prale. An gwo, m panse ke sa, m panse ke se yon gwo bagay. E ki vote nan chanm depite a, lè m vin senatè, li vote nan chanm sena, li vote nan sena, alò li vote nan sena, lè li vote nan sena, li vote nan chanm depite a. E la kounye a, li rete pou egzekitif lan pibliye l. E sa a, se youn nan dezakò ke m gen avèk egzekitif lan, e paske ki pa pibliye lwa sa a jiskaprezan. Ok, enteresan. E dezyèm lwa, dezyèm lwa ke m pwopoze nan Sena, m pwopoze, dezyèm lwa ke m pwopoze, ki se e fè rekonèt ke 26 jiyè ki pral rive la e 24 jiyè, ke nou konn ap di l tout tan. Men imajine w n ap di l tout tan epi m ta pase senatè, epi pou n pa mete l legal. Tout moun ap di 26 jiyè, 26 jiyè, 26 jiyè, e se fèt konpa dirèk, tout moun ap pale de Monjè Batis, yon moman tout peyi a fò l frèt. Epi ou gen de palmantè ki se mizisyen ki pa mete l legal. M t ap santi ke m iresponsab. Ou konprann sa m vle di w lan, antank atis pou m ta pase nan palman pou m ta fè sa. M fè 2 sa yo. M te kapab di sa yo, se nan atribisyon m antanke palmantè, antanke senatè, ki pa gen lòt, ki pa gen lòt atribisyon. Men sepandan, nan peyi, non, men an reyalite. Sa ke m te, m te, kounye a m ka pale w de politik de pwoksimite a. Pwoksimite a, se mache Desalin nan vil kote m sòti an. Lè w m te depite, li pa t asfalte ditou. Tout vil la salte. Se plas piblik lan, nou reyabilite l. Nou reyabilite rezo elektrik lan. Ou konprann? Teren foutbòl mwen menm kote m te konn jwe ladann, pye atè, a wòch, nan tou. Jodi an, e di pitit on nèg mache jodi a, m p ap kite l pou l vin jwe menm jan avè m, pou zòtèy li ap kase, pou l ap pran degouden tankou m. M asire m ke gon bèl, gon bon teren foutbòl. M pa di se yon gwo stad. Men sepandan, kote m te konn jwe a, lè kote mwen m te konn jwe foutbòl la, lè m vin depite a, pitit pa moun ki te konn gade m yo pa ka jwe foutbòl menm jan avè m. Pa ka jwe sou menm teren sa. Menm teren avè m. Èske w konprann sa m vle di w lan? So, pandan m te depite, m gen 3 sant sante ki inogire nan komin nan. M gon katriyèm ki pa t gentan inogire. Alò, nan, m gen lekòl ke n fè nan Sanwa. Ok, yon lekòl, dènyèman pandan m te live, gon timoun ki te, ki t ap, ki te rele m, ki te di m lekòl la l te sonje, l te konn al la, misye pati kounye a, misye New Jersey, misye ap gade, li sonje lekòl la Tranpay Bannann, lè m te konn al ladann, 2006, lè m te fèk antre, lè m te konn al machann souvan, e lekòl sa nan Sanwa, tout moun t al gade l. Ou konprann? E m fè baraj Beloni, m fè baraj nan twazyèm seksyon. Anfèt, si m ta pran, m fè de bagay, jodi a se Michel Delatalaye, non, fò m di w petèt sa, ou di m sa m fè, m ap di w yo. Ou konprann? Fò m di w kèk ke m sonje, m ap bliye. Ban m yon segond wi, ban m yon segond wi, Sena, ban m diskontinye w. Pa bliye, pa bliye m ap resevwa senatè Garcia Delva, ok, senatè Garcia Delva, e pa bliye m ap resevwa atis la. Donk a double titre, a double chapeau. La pou lenstan, nou nan senatè Garcia Delva. Nou poko nan Gracia Delva. Egzakteman. E pandan w ap pale de lwa, Pandan w ap pale de lwa, ou te nan yon emisyon sè ansanm avèk avèk Louko Désir je crois, kote ke Louko te mande ou te poze yon kesyon sa, ke mwen m ap poze w menm kesyon sa, nan pandan w ap pale de lwa yo la, e diferan lwa ke ou menm ou vote sou koze kilti etc. E nan chanm lan e ki apwouve. Donk, donk jodi a la gen lwa sou koze masi madi a, ke ou menm, ki avi pa w sou koze kesyon masi madi a? Sou lwa sa yo, ke dekrè sa yo, ke gouvènman. Bon, avi pa m se ke, avi pa m, m panse ke oryantasyon seksyèl yon moun, li pa gen pou l wè a sa moun nan ka fè nan lavi l. Sa vle di kisa? Oryantasyon seksyèl yon moun pa gen pou l wè a pèfòmans li. Oryantasyon seksyèl moun nan pa gen pou l wè avèk nivo l. Oryantasyon seksyèl moun nan se feeling moun nan. Men sa moun nan ka pwodui pa gen pou l wè avèk sa. Sa vle di ke m pa nan diskriminasyon, pou mwen menm m panse ke se yon diskriminasyon ke li ye, ke de moun se pa respekte dwa ke yon moun genyen. Èske moun nan gen dwa? Èske moun nan gen feeling li? Yeah. Ki pi, kòmsi, ki pi renmen peyi a, oubyen ki pi gen plis disiplin, nan k ap pale ki plis kòmsi, k ap pran pòz de dis yo dat, ou konprann? Epi ki konprann ke yon moun pa gen dwa masisi, moun nan gen dwa masisi, li gen dwa masisi menm. Men moun nan gen dwa masisi, epi li gen dwa se yon doktè, epi gen yon operasyon li ka fè. Mwen menm, m gen dwa pa masisi, ou pa ka fè l. Gen doktè k masisi, k ap sove lavi moun. Gen enjenyè ki masisi, k ap fè de bèl kay, gen achitèk ki masisi. Ou konprann sa m vle di w lan? Gen atis ki masisi k ap byen chante k plen fanatik. Gen masisi, gen animatè k masisi. Gen animatè k masisi. Kanmenm monchè, nòmal. A, gen monchè. Senatè kiyès? Tande, non, m ap pale an jeneral. Ok, non, non, talè, talè, talè. Ou di gen doktè, non, w ap byen pale. Se sa m di w, gen doktè, gen tout moun, kòm ki masisi, men, mwen sa m vle di w se ke, mwen menm, m pa renmen twòp ipokrizi anndan sosyete an. M pa renmen twòp ipokrizi anndan sosyete an, m pa nèg ki pral vin di wi. Wi, se vre. Si n ap pale de mès nou, de koutim nou, jodi a nou pa ka pale, nou akiltire deja. Nou gentan pèdi tout sa nou te genyen deja. Nou gentan pèdi tout, nou gentan pèdi bwè kafe le maten. Nou gentan pèdi bonjou, ou konprann, premye janvye, kay marenn mwen, kay matant nou. Ou konprann sa m vle di w lan? Nou gentan pa al kay ta, nou gentan pa al kay taye ankò. Ou konprann, savwa viv, le civisme, nou pa gen sa ankò. Ou konprann, ou konprann sa m vle di w lan? So, nou pèdi anpil bagay, frè. Sa vle di ke, jodi a, e menm lè n te gen sa yo, masisi te toujou la, madivin te toujou la. Ou konprann sa m vle di w lan? E sa ki fè, mwen menm, e sa ki fè m diferan nan atis. E m te toujou se yon nèg ki oze, ki toujou pran yon angajman anndan sosyete an. Paske 20 tan de sa, lè m t ap chante Flannè Femèl, se te bagay ki te, ki te bagay ki te kache anndan sosyete an. Se bagay nèg ap fè chèlbè nan, ou ap fè lamou a twa, ou mete sou gati a. Epi so, ey, e sa k ka pase? Bon, pa gen okenn pwoblèm. Mwen menm, mwen kwè ke yon moun se pèfòman pou pèfòman nan sa w ap fè. Men feeling ou pa enterese m. Sa w ye pa enterese m. E mwen, e yon deba konsa, pou ta aksepte ke masisi, madivin nan peyi a, li pral mande yon deba, li pral mande, e sa vle di ke pou gen, se yon lwa kòm se dekrè, kòm prezidan, kòm egzekitif lan, e bon, nèg yo pran peyi a la, yo pran peyi a, yo pral avè l la, y ap fè, yo fè wout yo vle avè l, paske jan m wè Jovenel prale, lè misye pral nan wout li vle a peyi a, pa gen moun ki konn nan ki wout Jovenel pral a peyi a, pa gen moun ki wè kote Jovenel pral a peyi a, ou konprann, nenpòt moun ki gen bon zye, ou konprann, nenpòt moun k ap byen gade, fò y ap poze tèt yo kesyon, e fò y ap kesyone prezidan Jovenel, ki kote l pral a peyi a. Èske w konprann? Donk, ou menm pèsonèlman kòm senatè, ou pa gen pwoblèm ansanm avèk dekrè sa a e sou konsèy non, pa kòm, non, pa kòm senatè. Talè, talè, wi, ou menm, sa ki enpòtan pou ou, se pèfòmans, se kapasite fizik moun nan. Moun sa, se kisa l ka fè. Se sa ki primòdyal pou ou. Non, talè, talè, se pa sa. Kesyon lan gen yon ti bagay ladan l, fò n klè sou li. Pa kòm senatè, kòm moun, kòm Garcia Delva. Kòm Garcia. Men kòm senatè, mwen menm kòm senatè lè m ap travay, m pa travay mwen menm kòm senatè. Paske se poutèt sa m gon kabinè, e m gon kabinè, epi m gon ekip politik. Sètadi, pozisyon m anndan palman, se pozisyon kabinè m, pozisyon ekip politik mwen. Ou konprann? Piske sa pa vini sou mwen, m pa konn nan kabinè mwen, ki diskisyon ki ta pral fèt, kòman konseye m ta pral nou oryante m. Konsevwa sa. Kòman l ta pral wè l, mwen menm tou m ta bay feeling pa m, men yo menm, kòm mwen menm mwen peye yo pou sa, leta peye yo pou sa, ou konprann sa m vle di w lan, yo menm yo ta pral oryante m nan fason ke yo konprann li, e si m te dakò ak ekip politik mwen, m t ap fè wout avè yo. Mwen se konsa m travay, e sa k fè m pa pale souvan, sa k fè m pa pale anpil, sa k fè moun pa wè m pale anpil nan sena, paske m pa pale pale, paske gon jan li fèt, gon jan travay la fèt. Paske m travay pou sa ka prete mwen menm. Se lwa m ap pwopoze, ou konprann, se kontwòl m al fè. On nèg ka gen pwoblèm avè m nan kontwòl mwen, ok, nan kontwòl mwen, paske se vre pandan 10 dènye ane yo, m se on nèg ki konsyan, men sa ka rive ke m toujou, m toujou kòm ap sipòte gouvènman, sa m ka manke fè kontwòl mwen antanke senatè, m ka manke m kontwole gouvènman. Jiska dat w ap sipòte gouvènman? Jiska dat? Non, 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 m pa ap sipòte gouvènman ankò. Paske sa, ban m di w, mwen menm m pa lage nèg nan wout. M pa nèg ki lage nèg lè w gen pwoblèm. Sa vle di ke men gen pakèt bagay k ap fèt nan peyi a plis de prèske 2 zan ke m pa aksepte. Garcia Delva pa aksepte, pa dakò anndan m. Men sepandan, m pa pral lage yon nèg nan wout pou m pa nèg ki lach. M pa lage yon nèg nan feblès. M pa lage yon nèg nan feblès. Ou konprann sa m vle di w lan? Bon ti bagay ou sot mansyone la ki enteresan anpil wi Sena. Lè w di gen atis tou ki masisi tou men nèg la se yon bèl chantè, li chante byen se sa. Nèg la masisi menn. Kiyès, kiyès Sena? Hein? Kiyès, ki atis sa? Nèg yo anpil monchè. Gad prèske bon chaje anndan biwo a. Nèg yo anpil monchè. Ban m youn non. Ban nou youn non. Bon m pa bare nèg yo, m pa konnen. Bon m konn tande, menm mwen menm yo konn di m. Si se nan yo di ou te ka di mwen menm, nan yo di ou ka di mwen menm wi. Bon, ou konn sa, ou konnen. Non, yo di, yo di m. A yo di, si m ta pa di. Èske w konnen nan menm di yo di, tande, tande, se la. Yo di m tou. Èske w konnen nan menm di ou di, ou di ke, ou di ke, paske bon bagay ou di la, ou di ke gen atis k ap chante epi ki se masisi. Men pa kont la, lè m di w endekse yo, ou di m ke ou poko bare nèg la, men si w poko bare l, kòman w fè konnen l masisi? Non, sa fè m pa nan jeneral, men m pa ba w yon doktè, mwen di w gen doktè k masisi. Mwen di w gen doktè k masisi k ap fè gwo operasyon. Men sepandan, èske doktè sa a, m pa konnen si l masisi. Men konsa tou l ka masisi moun ka konnen. Men doktè sa a li menm, men li gen dwa gen yon jan, li gen dwa se yon gwo doktè, li gen dwa gen yon nèg ki enjenyè k masisi. Gen dwa gen yon nèg ki achitèk, ki masisi, gon kay, gon plan kay ke misye ap fè, epi yon nèg ki masisi pa ka fè l. Men sa pa enterese m ke misye masisi, se plan kay la m bezwen. Sena, ou menm tou, m se moun kòmsi lè m ap tande w, kòmsi lè m ap tande w, epòk kòmsi Gracia Delva, Zenglen, Aya, Jin Chi, Wè, ba, lè sa m, lè sa 20 tan, lè sa m nan, lè sa m nan ventèn mwen, lè m gen 20 tan. Nan ventèn, m se moun Yeah, nan ventèn mwen, paske mwen, men, gon bagay, mwen sa m renmen lè moun yo di l ap tande m. Men fò yo di l ap tande lè m te gen 20 tan, ou konprann, lè m te gen, lè m te, lè m te gen, lè m te gen 20 tan. Mwen se moun ap tande m te menm timoun. Sena, se menm jan moun sa yo ke w ap di la tankou, kòmsi nan HMI la, kòmsi ki gen nèg ki masisi tou. Ou konnen mwen menm tou, e gen anpil moun ki t ap grandi tou, ki te konn tande sa, m te konn tande enfòmasyon sa a, rimè, enfòmasyon, m pa ka di, m pa ka. Ke mwen masisi, mwen, mwen menm m t ap gentan fè, gade, pou sa yo di, m t ap gentan fè 2 timoun Ayiti, monchè. Gracia masisi, e paske l pa t dakò a, Gracia Richie, M t ap gentan fè 2 timoun Ayiti. Gade, m t ap gentan fè 2 timoun Ayiti deja, nenpòt 4. M t ap gentan fè nenpòt 4 timoun Ayiti. Oh, Richie t ap ansent tou oubyen Richie t ap ansent Richie? Gade, m t ap gentan fè 4 timoun Ayiti si se pa t, si se pa t nan yo di, jan moun ap di moun, Matilda ki ap di sa, m t ap gentan fè yon pakèt timoun. Kounye a, m t ap gen timoun Ayiti, m t ap gen timoun Ayiti nan inivèsite, monchè. Sa w di, men kiyès ki t ap ansent lòt? Ou menm ki t ap ansent Richie oubyen Richie ki t ap ansent ou? Bon, se moun yo k ap di, yo k ap bay, yo k ap. Oh, se, se, se. Ou konprann? Wi, donk se yo k t ap chwazi kiyès ki t ap ansent ou pa. Bon, yo menm, yo menm ki t ap chwazi paske se yo ki di sa. Ou konprann? Nou t ap gen gran timoun la ki nan inivèsite nòmal, ou menm a Richie, wi. Nòmal, nòmal, monchè. Nòmal. Ki t ap gen djaz tou, wi. Ki t ap gen djaz tou, wi. Si se pa t, si se pa t yo di, monchè, se pa t nan yo di m te. Ok, ok, ok. Ti moun montre w jan nèg isi mechan, ou konprann, nan men. Men ou viv avèk sa pandan tout egzistans sa nan karyè w, gen moun sa t ap shut down yo, gen moun moral yo t ap bese, gen moun ki t ap di bon m bay vag, kòmsi gen moun ki t ap di m lave men m, kòmsi sa se gwo bagay li ye wi, viv avèk sa pandan tout tan sa sou, kòm karyè w nan. Fredly, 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 I'm a soldier. So, lè m te di moun yo m son sòlda, m son sòlda, vrè sòlda. Sa di sòlda lavi a menm. Kòmsi m ta di w, sa k pou dekouraje m yo pase deja. M pase de gwo bagay nan lavi m pou m te, pou m kouri kite, pou m te febli deja. Pa gen anyen k ka fè m, pa gen anyen k ka fè m kouri. Pa gen anyen k ka fè m sa moun ap di. E di pa gen m ap pè di. E dayè, jodi a ankò, m vin pi pa pè. M pa pè menm ankò. Sa vle di ke yon nèg nan lavi, ou pa janm konn sa k ap rive. Men m pa pè. Nèg yo fè de, yo gon erè kòmsi m pa pè menm. Ou jwenn, ou jwenn, ou jwenn, ou jwenn, ou jwenn, ou jwenn, ou jwenn yon gason ekri w oubyen koze ansanm avè w, filo w, tankou, tankou s on nèg k ap file yon fanm? Ou jwenn sa deja? Deja? Yeah, lè m te nan Zenglen, men lè m te nan Zenglen. Kòman nèg la file w la? Li di w cheri m renmen w, je t'aime, m envite w sòti, ki jan l fè? Ah, bagay tèt chaje nèt. On animatè a. On animatè. On animatè, wi. Yeah, bagay lontan, wi. Bagay serye. Tande, m pa wè w non Sena, fò, non, se senatè Gracia. M serye, on animatè, m serye. Fò nou wè w senatè. Fò nou wè w. Non men, m serye, m serye, on animatè, m serye, on animatè. On animatè file w deja. Yeah, a lepòk, a lepòk, yeah, a lepòk. Ou te nan Zenglen. Lè sa ou potko nan bagay sa. Yeah, m te nan Zenglen, yeah. Kòman l file w la? Kòman animatè sa file w? Ah, bon, bon, nèg la, bon jan nèg la pale men, apre sa, nèg la, bon, Non, men, men, ki jan, ki jan, ki jan, se la, ki jan l pale avè w, ki jan animatè sa te koze avè w? Ah, monchè, misye pale nan fason pa l, ou konprann? Sa w di m la? Epi m konprann misye, epi m di misye poze, man. M di misye fè yon lòt wout, m di misye, m di misye ou twonpe riyèl. Ou genlè pèdi adrès. Misye te nan move adrès, men animatè sa Ayiti. Ou ka nan katye a, ou ka nan katye a, men ou pa nan adrès la. Ou pa nan adrès la. Men animatè sa, son animatè ki kap viv isi. Ou gen dwa nan katye a, ou gen dwa nan katye a, ou gen dwa nan katye a, men ou pa nan adrès la. Ou gen dwa nan katye a, men ou pa nan adrès la. Men animatè sa, son animatè kap viv Ayiti oubyen kap viv an Florid oubyen ki bò? Animatè sa. Misye, bon, Monchè banm di w yon pawòl. Se bagay lontan, bagay depi lè m te nan Zenglen. Misye t ap viv New York menn. Ok. Yeah. Ok, ok. Misye toujou la, misye toujou la, misye pa koze avè w ankò. Pase ou pa, ou di misye, li nan katye a men li pa adrès la. Banm eksplike w brother, banm eksplike w brother. Gade, si nèg a masisi ou pè l menn. Bon, nèg a masisi ou konn nèg a masisi menn. M pa oblije pè nèg la menn. Nèg a masisi, depi ou pè l sèke e tèt ou pè menn. E paske ou pè, ou pè pou, ou pè, gon bagay ou pè, ou pa fè tèt ou konfyans menn. Ki bele nèg a masisi menn, nan estil nèg a masisi menn, nèg a masisi menn. Bon, byen a nèg ki bòkò menn, nèg a bòkò, nèg a bòkò, nèg a masisi, nèg a masisi menn. Byen a nèg a li masisi, biznis pa l menn. M gen animatè m konnen ki New York wi. Ah, monchè. Lewa, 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 Lewa se animatè ki New York wi. Non, lè sa Lewa potko gen viza. Ah, lè sa, lè sa Lewa, ok, lè sa Lewa potko gen viza. Lè sa wa, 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 wa potko al New York. Lè sa potko al New York. Lè sa misye nou, nou menm pa t nan bagay sa, mesye. Ok, ok. Se, bagay m ap pale, bagay 20 an. Bagay 20 an, bagay m ap pale, bagay 20 an, 19 an. Lè m fèk parèt, yeah, yeah, 2000, yeah, 2000, 2001, yeah, 2001. 2000, 2001, yeah. Ok, ok, ok. Men serye, e serye, misye gen dwa ap gade la, misye konnen bon men. Misye gen dwa ap gade men, misye. Men ki animatè sa? Se na ki te koze ansanm avè w alepòk la. Ki animatè sa? Non, men m p ap di. Ou pa, non, m pa di kiyès. Ok, men depi lò, misye lò di misye li nan katye a, men se pa adrès la. Li nan move adrès. Misye, men sa pa anpeche m di misye pa ensiste, pase gen nèg, bon. Men li nan move adrès. Lè n ap koze yon fanm, tande, lè n ap koze yon fanm, fi a gen dwa pa reponn nou. Nou ka chanje estrateji wi, nou ka chanje taktik, epi pou nou kontinye. Donk èske misye pa t chanje estrateji, li pa t chanje taktik pou misye kontinye, pou l wè si l ta bon omwen? Pase, kòmsi gen flannè, gen flannè ki p ap lage konsa. Monchè, e flannè w ye, ban m di w. Depi w pa renmen a fi a, ou konnen monchè. Menm fi menm. Yon fi depi w pa renmen avè l, ou konnen men e flannè w ye monchè. Gade, fi a gade, fi a ap bay tèt li manti. Medam yo gon jan bay tèt yo manti, kòmsi l ap fè w pran tan, fè w vire. Sa k fè mwen m vin dirèk. Pa fè dèfwa yon nèg, fò pa nan fè twòp lago, fò vin dirèk. Fò dirèk ak fanm yo menm. Non, m poko rive la, la, nou poko rive la. N ap rive la. Sa se yon lòt gwo paj. N ap rive la, men yon nèg fò dirèk, fò pa nan twòp lago. Sa vle di, depi w wè fi a nan, fi a gen dwa fè w fè lago bay epi li la, yo man, epi la, ou konprann, li konn ba yo. Yeah. Ok, ok, enteresan. Non byen di, fanm w ap ou pral bon ansanm avè l la, menm lè l ap fè ti enteresant, l ap fè ti kapris, se dwa l pou l fè ti kapris, fè ti enteresant. Se nòmal, monchè, se nòmal. Men w ap konnen si w ap bon. Depi w ap bon, w ap konnen si w ap bon kanmenm, man. Paske w ap, depi w ap bon, w ap bon, w ap konnen, paske li gon jan l ap gade w, gon jan l ap pale. Men, si w pa bon tou, w ap konnen, si w pa bon tou, w ap konnen, sa pa anpeche. Nan lespri w, ou ka toujou, w ap pale a moun nan, ou wè si w ka rive konvenk li. Men, li pa fasil a swen. Paske mwen menm, m panse lavi a se premye enpresyon an. Sa vle di, on fi, mwen menm, lè m panse on fi, m ka renmen on fi, m ka renmen avèk on fi 10 an apre m rankontre w. M ka renmen on fi 5 an, 8 an apre m rankontre w. Men, m gen dwa vin renmen avè w, m pa janm renmen avè w tou. Paske premye enpresyon an. Ok. You understand? Sa vle di premye enpresyon an, se premye fwa. Premye enpresyon an, premye enpresyon an lè w wè m pa lè nou rankontre premye enpresyon an. Sa ka rive, feeling nan pase, nou pa renmen. It's okay, n ale. Nou pa renmen, n ale, nou rankontre. Apre 5, apre 10 an nou vin rankontre, nou renmen. Nou vin rankontre epi nou renmen. Exactement. Nou renmen. Men sa vle di ke nou gentan pa t ka, nou gentan pa t ko ka renmen. Men feeling nan pase. Kounye a men, m konn gen premye enpresyon, lè m konn kwaze a fi an, epi pa, men nou pa ka renmen, epi nou vin renmen. Kounye a m ap poze, m vin pè. M ap poze tèt mwen kounye a, poukisa e kounye a n ap ka vin renmen? Yeah, yeah, exactement. Sa w di a e vre. Sa w di a e vre. E pa paske, e pa paske kounye a m fè plis tan Pòtoprens, lè m te fèk sot mache pa t ka renmen avè m, e pa paske kounye a ou kontwole m, e se, ou konprann, ou konprann, si m te met Calvin Klein, kounye a m ap mete Hugo Boss, ou konprann, m pa konnen, m pa konnen non. M pa konnen, m ap gade pou mwen, m ap swiv pou mwen. M ap swiv pou mwen, si m te konn, si bò lakay la lè m te konn pase, m te konn bwè 2 byè, kounye a e 4 byè m vin ap bwè, se pou sa. Ou vin ap bwè, M pa konnen, m ap poze tèt mwen kesyon. M pa konnen se nivo a oubyen se bagay whatever, ou konprann. Tout sa ladan l. Senatè, e nou pral fèmen chapit sa a. Nou pral fèmen chapit sa a pou nou ale kounye a nan sa ki gen rapò avèk mizik, ok? Men avan nou fèmen, avan nou fèmen e pati sa a, pou la vérité, pou listwa, pandan ou sou platfòm Freddy Jean Baptiste lakay ou a, ban m remèsye Nailove ki anba e anba live lan, m salye w Nailove ki se youn nan sponsor e show sa a, e Slick Glamourous, nou salye w tou, Impression Beauty Salon, nou salye tout moun nèt, e Miami Boy tou, nou salye nou mesye tande. So, men m salye tout sponsor yo, sponsor m avè nou, Aya. Aya toutan. Senatè Garcia Delva, nou pral travèse nan lòt chapit ki gen rapò avèk mizisyen, men avan nou fèmen sekans sa, pou la vérité, pou listwa, e ki rapò ke senatè Garcia Delva te genyen ansanm avèk Arnel? Rapò ke ou te gen ansanm avèk Arnel? Men Jogo, m pa poko janm rekonèt Arnel nan lavi m. Ok. Sa vle di ke, m panse ke Anèl, anpil moun ap pale de Anèl, anpil ap di de bagay. M kwè Anèl te la, te toujou ap fè tout sa l t ap fè yo depi desanm 2000, desanm 2018. Apati de desanm 2019. Desanm 2018. Apati de desanm 2018, lè Anèl retounen vin machann, mwen m pa t janm rekonèt Anèl kòm m te konn tande non sa a ap fè lapli e botan Pòtoprens. Apati de desanm 2018, lè sa misye vin retounen, misye gen de pwoblèm Pòtoprens, misye retounen vin machann. Sa vle di misye retounen vin nan lokalite l, misye retounen vin nan peyi l. E lè misye retounen, lapolis fèmen pòt li, lajistis fèmen pòt li, tribinal fèmen, komisarya fèmen, mwen di popilasyon an, Machan Desalin. Tout, Machan Desalin. Tout lapolis kouri, tout moun kouri. Men, anfèt, lè sa a, fòk, moralman, fòk gen yon moun ki pran responsablite. Fòk gen yon moun ki pran responsablite moral. Sètadi, sa vle di ke, ki nou fè yon rankont avèk, m sonje nou fè yon rankont avèk pè a, de pastè, de biznisman ki anndan komin nan. Pou ke nou gade ansanm kòman pou nou e gade pale. E se konsa lè pou nou gade kòman n ap jere sa. E se lè sa misye kounye a, misye ap rele m. Lè misye ap rele m menn, mwen m bay chwa menn, fò m pale a misye menn, m pa pè nèg. Ou konprann? So, la so misye pale avè m nan telefòn. Lè misye pale avè m nan telefòn, misye pale, jan m konn di tout tan nan radyo, misye pale avè m de sosyal, de aktivite ke misye ap fè nan pòs, se sa misye konn pale avè m. Lè l ap fè teren foutbòl, li fè match foutbòl, l ap fè asenisman, epi lè sa a, li vin nan bouk lan. Dèfwa, mwen menm, m gen biznis nan bouk la, m gen izin mwen, m gen izin glas mwen, m gen izin mwen ki gen glas, ki fè ji, ki fè de bagay. Ou konprann, chanm fwad, de bagay sa yo. Menm jan avèk tout biznisman ki nan bouk la. Ou konprann sa m di w lan, nèg ki gen ponp gaz, men nèg ki gen ponp gaz, tout nèg gen biznis nan bouk la. Non, epi si misye, lè l ap fè aktivite, se sa yo sèlman. Men m pa gen kenn rapò avèk misye. M pa menm rekonèt misye. Paske an 2010, dayè, misye pa jenerasyon m. Ou konprann sa m di w lan? Ou konprann, misye pa jenerasyon m. Mwen, lè m te konn al nan pòs lontan, m pa t konn misye paske misye pa t jenerasyon m. Èske w konprann? Paske mwen, m pa konn misye. M poko janm wè misye nan lavi m. Menm jan ak tout moun nan foto. And I swear to God. Ok, ok, ok. Ok, enteresan. E men, gade, ban m di w yon bagay. E si m te konn misye menm? Yo, m pa pè anyen menm. Si m te konn misye menm, m te konnen, m t ap di moun yo m konnen l menm. Si m te konn wè misye, m te konn, m t ap di yo m konnen l. Men yè si m konn pale a misye menm. Paske lapolis vire do l ale menm. Tribinal la fèmen menm. Sou manman m menm, menm si m te ba manman m yon milyon dola menm. Menm si manman m te ba manman m lemond antye menm, li p ap kite machann menm. Di manman. Pòtoprens. Paske lè l pa viv machann menm, li pa byen viv menm. Sa vle di ke manman m se yon bagay ki enpòtan mwen, Fedja. Sa vle di manman m se yon bagay ki enpòtan mwen, manman m se la l ap viv menm, se la l t ap viv menm. Sa vle di ou ka di sa w vle, ou ka kwè sa w vle, ou ka panse sa w vle, men sa li a e li li ye menm. Ok, ok. Lè m di ou a, m ap pale an jeneral, m ap pale an jeneral. M pa vle w pran l pèsonèl, ou konprann sa m di w la. M pa vle moun yo pran l, lè m di w ap panse sa w vle, m pa pale de ou. An jeneral. Paske kesyon poze a, m panse ke se yon kesyon ki enteresan, se yon kesyon tout moun poze, se yon kesyon ki repete, k ap repete, e se yon kesyon k ap toujou repete, e se yon kesyon de jenerasyon an jenerasyon. E se sa ki fè nan politik lan, se sa ki di nan politik lan isit, sètadi detwi lavi moun, detwi moun. E mwen konprann, e m te di sa yon lè nèg yo, moun yo pa t janm konprann sa m te di a, yo poko konprann li. Y ap konprann li yon jou. Lè m te di yo ke peyi an, e nan politik, sa di ke li pi fasil pou nèg detwi yon nèg. Li pi fasil pou nèg yo detwi moun, paske sa k ap pase la, detwi moun. Politik se yon bèl bagay, men pa detwi moun ou rete kareman, ou di nenpòt bagay sou nèg la. Paske ou panse nèg la se yon menas pou ou, paske nèg la, popilarite nèg la pa menase w, paske nèg sa, epi nèg yo pa renmen sa. Epi nèg la chache yon bagay li met sou do w. Èske w konprann? Nèg la bon bagay. Sa vle di ke ban m di w Fedley, man. So, mwen menm jodi an, e si m se yon nèg, m pa yon loray kale, man. M se pwodui pèp ayisyen, man. Yes, yes. Se pitit pèp la m ye, man. M se pwodui nou m ye, man. Se ou k fè m, man. Se li w ap fè m, man. So, jodi an, man. So, jodi a, gon kote si m ale, gon kote si m ale, w ap wont, man. Paske lè w te nan radyo, lè w te nan radyo, man. Lè w te nan radyo, radyo, Enèji. Ou konprann sa m di w lan? Enèji FM. Sa vle di ke ou pran anpil responsablite pou mwen, gen anpil animatè, gen anpil fanatik, gen anpil moun. Sa vle di ke m pa viv sèlman pou Gracia Delva. Èske w konprann sa m di w? Sonje, ban pale de responsablite. Sa vle di. Ban m bay moun yon ti istwa, yon ti istwa byen, byen kout, yon ti anekdòt m ap pataje avèk yo byen kout. Tankou, men sa, m sonje, m al nan kanaval nan peyi w, M t gen premye kamera m m achte epi te gen des individus mal entansyone ki te vle kraze kanaval la ok ki te vle kraze kanaval la e se gras avèk sekirite w yo alepòk ki fè ke petèt nou pat sòti viktim èske w konprann e alepòk te genyen Ralph Medelas ki te maestro gwoup lan nan epòk sa. Li te la maestro oh lè sa nèg ou sonje lè sa banm di w wè mwen menm m pa nèg bon non mwen menm se nèg ki pa nan dezòd sa vle di ke si w raple w lè sa Lè sa, nèg yo te gon pwoblèm, nèg yo pa mete kawoutchou al brile nan nwit lan. Lè sa, e mwen k al a Idmo yo, k al mennen kote nèg yo ye, mennen Idmo yo, mennen kote arete yo. E nèg yo te tout nan raje wi Sena. Nèg yo te tout nan raje. Tout nan, mwen menm pran nwit la, tout nan nwit la m al pran nèg yo. Sa vle di ke se de nèg ke m te konnen. Se pa nèg ke m pa t konnen. Mwen m pa nan dezòd a nèg. Èske w wè sa m di w lan? E se mwen k ale a mennen Idmo yo, m antre tout kote nan nwit lan. Paske gen pakèt etranje ki te vin nan vil la. Lè di m gon responsablite, m ap resevwa moun, paske pa pa bliye gen machan, se premye kapital peyi a. Èske w konprann? On nèg pa ka vin ladann pou pa an sekirite. Èske w konprann? Jodi a, enben, lè m pèdi kontwòl lan, gon kote m pèdi kontwòl la, lè m pa gen lapolis avè m, lè m pa gen, lè m pa gen lapolis avè m, lè m pa genyen lajistis avè m. Kounye a la, m oblije ap retounen nan kilti mwen, nan mès mwen. Paske nan peyi m, sa l te ye lontan, sa vle di, wè sa k rele palmis lan, se yon siy ki dwat. Sa vle di ke te gen yon seri de moun, te gen yon seri de moun, te gen yon seri de moun lontan nan peyi m, ka gen de gwo pwoblèm. Epi se yo menm, yo pa menm rive nan tribinal. Epi se yo rive lakay yo, pa egzanp, nèg tankou Mèt Valens, m sonje. Moun konnen, epi yo fè l konfyans, li pale. Sa vle di ke, lè lapolis. Pa pè pale w nèg ki nan geto a. Paske mwen m te ka gen zam nan men m tou. Ou konprann sa m vle di w lan? Sa vle di ke, sa vle di ke mwen menm se, m te ka gen zam nan men m tou, m se yon viktim. M pa fè. M pa fè l. Men m konnen ke m ap toujou jwenn menm tretman sa. Paske nan lespri moun yo, paske se Gracia Delva. E tankou yo konsidere m kòmsi m ta di w kòm yon ènmi, paske pou sa yon atis, yon sipèsta, m depite, m depite, m vin senatè. So nèg yo p ap dakò, nèg yo p ap renmen l. Fò yo, fò yo fè m santi kòmsi m ta di w m pa. Entènèt la, entènèt la yon ti jan ap trè mal pase, e senatè. Afòs w ap resevwa anpil apèl, Anpil apèl. Fò yo fè m santi yon bagay, yeah. Yeah, fò yo fè m santi, fò yo fè m santi l. Anfèt, bon, mwen menm, m pa gen pwoblèm sa. Men, pou listwa e pou laverite, e pou tout fanatik, pou tout melomàn, pou tout Ayisyen, pa gen anyen pou m wè, ni de lwen, ni de prè, avèk Anèl, ou konprann, avèk Anèl, ou konprann sa m di w lan. Men sepandan, m te gen yon responsablite moral, m te gen yon responsablite moral antanke sitwayen, antanke senatè, antanke timoun vil la, e antanke yon nèg ki te yon atis pou lapè k abitye anndan geto a. Ou konprann sa m di w lan, ki abitye antre anndan Site Solèy, antre tout kote al pale a nèg. Paske, so, m kontre chak moun, e chak fwa m te ka jwenn yon nèg ki gen zam nan men l, pou m pale avè l, pou m di l se pa wout sa pou l fè, men ki wout pou l fè, paske mwen m te ka ale avè l, m te ka fè wout sa tou, m ap fè l. Ok, ok, enteresan. E senatè, ou gen entansyon ale nan pwochèn eleksyon k ap vini yo la, a la prezidans? Bon, depi 10 an m nan eleksyon. Depi 2010, depi gen eleksyon, m ap nan eleksyon. Depi gen eleksyon, m ap nan eleksyon. Depi 2010, depi 2010, m nan eleksyon. Ok. Donk, nou mèt atann nou ke n ap jwenn Garcia Delva nan pwochèn eleksyon prezidansyèl yo k ap gen pou vini. Bon, mwen m gen kandida m deja. Mwen m gen kandida m deja. Ou gen kandida w deja, se kiyès? Ah, monchè, m gen kandida m. Bon, m gen kandida m, m gen dwa kandida tou, m gen kandida m tou, m gen dwa kandida. Jiska prezan poko gen eleksyon, pa gen moun poko. Men gen moun ke m konnen ki travay, gen moun m wè ki fè de bagay nan peyi a, ke moun poko janm konprann, ke moun poko wè. Ke Moun yo poko janm vle konprann sa, epi m ap tann, m ap swiv, lè gen eleksyon n a pale de sa. Ok, e Epi tou m pa ka deside tou, m nan ekip politik. Paske fò pa bliye ke, fò pa bliye ke m nan mouvman ki rele Ayiti Avan. Sa ya. Ayiti Avan, m konnen, m konnen. M nan mouvman ki rele Ayiti Avan. M mouvman ki rele Ayiti Avan. Sa vle di ke gen de repons ke, gen de responsablite ke m pa ka pran pou m di w ke wi m kandida, ke m pran. Sa ka rive ke m ta renmen kandida. Men sa ka gen de lòt nèg ki ka gen menm fidelite avè m. Sa vle di ke nan anndan mouvman, sa pa vle di ke se mwen sèlman ki ka panse ke ki kapab. Ou konprann? E sa ka rive tou gen de alyans ke m fè avèk de lòt pati politik, avèk de lòt òganizasyon politik, e ki pral mande ke. E jan w reponn kesyon, tout sa e politik wi, e politik w ap fè la. Se byen wi, se gwo politik w ap fè la wi. Bon, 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 it's ok, ban m di w. Kite nèg yo. Gwo politik wi. Bon bagay. Yeah, m pral gade pou mwen, m pral gade, m pral gade, m pral gade pou mwen. So, pou m reflechi avèk ekip mwen, ou konprann, kiyès k ap gen pwofil lan? Paske, jan peyi a ye jodi an, se pa kiyès ki, se pa mwen oubyen ou menm pou ki prezidan. Sa di, fò l pa yon prezidan. Fò l laprezidans. Sa di, kòmsi nan se pou yon grenn nèg. Kòmsi yon grenn nèg, kòmsi ou vini. Fò w vini yon ekip, laprezidans, se tout ekip la, se tout moun pou ki met ansanm. Paske jodi an, peyi a se pa yon pwoblèm prezidan l genyen. Peyi a pa pwoblèm prezidan. Gen moun. Se nou pwoblèm nan menm. Se pwoblèm nou. Se pa ke se twòp blofè anndan pwoblèm nan. Gen plizyè kesyon m poze w la, ou fè anpil politik ladan yo e se byen, e sa moutre m tou ke Garcia Delva ke m te konnen lè l te fèk ap demare a, ok, e avèk Garcia Delva kounye a, ou grandi anpil sur le plan politique, ou grandi anpil. Yes man. Ban m di w men, ban m di w Fredly men, ban m di w Fredly. Ou pa, ou gon peyi si l vle fè l, Li pa ka twò fasil nan peyi a kòmsi m ta di w sa k pi fasil se sa k pi mal nan pale mal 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 de tout moun. Se mal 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 nèt. Se mal mal k ap ba nou bòz la, mal mal nèt ki fè tout moun vini, mal mal nèt. Kòmsi m ta di w nèg la dread, nèg la di w li dread, on nèg dread, nèg la di w li dread. Epi l chèf, epi l di w li chèf nan geto a, li di w li reprezante geto a, epi l ap pale mayigwana mal. Epi li di, a mwen menm m fin wè Panama, m konn pale, m konn. Bon, jan w fè, kòman w fè chèf ou dread, kòman w fè kòmsi ou atis ou di ou ka pale a geto, bon, si w pa janm Panama. Egzakteman, egzakteman, egzakteman. Konn pwoblèm yo. Sou blòf ou ye. Bon, bon, se, se. Sou blòf. Kòmsi, kòmsi ou nan peyi. Kòmsi w ap pale, epi kòmsi gen nèg ki di, a mwen menm nèg a dread, epi kòmsi li di w se yon lidè nan zòn li. Epi, yo, ou konprann, sa vle di ke gen nèg ki parèt, mwen menm sa ki fè, jodi an, mwen, m pa, m sa, m gen plis ke, depi sou 2, malgre ke kòmsi, gouvènman, m t ap vote, men m pa t ap avèk kè m. Apèl, apèl, apèl sou apèl. M t ap vote paske, se, depi sou lapè, apèl, apèl sou apèl, depi lè lapè, si m t ap vote, m pa t ap vote ak kè m, m t ap vote ak tèt mwen. M t ap vote ak tèt mwen paske nou ekip. Ak tèt ou, M t ap vote lapen ak tèt mwen, men pa ak kè m. Paske kè m se pa sa l te ban m. Paske pou m pa trayi, paske m nou ekip. Èske w konprann sa m vle di w lan? Men sepandan, avèk le tan, m konnen tan t ap ban m rezon. E dezyèmman tou, nèg ki t ap mennen batay yo, batay voye l ale, se te e pa t batay pèp li te ye vrèman. Men si se batay pèp li te ye, m t ap ladan l. Paske li pa t kon batay pèp. Paske batay pèp la, lè l ap ladan l, m ap ladan l. M ap ladan l. M pa ka pa ladan l, pitit pèp la, men m ap ladan l nan batay pèp la, fò m nan batay pèp la. Èske w konprann? Men lè se yon batay k ap fèt pou bòs, lè se yon batay, paske e senatè de la Repiblik mwen ye. Sa vle di, m konn kote tout kòb yo sòti. M konn kote sa tout moun ap fè. M konn konbyen kòb chak moun jwenn. M konn konbyen kòb ki met deyò pou fè de bagay. Men le jou lè pèp la vrèman, jodi an, pèp la gen pou l pran wout la, m ap ladan l. W ap ladan l tou. Pou M ap ladan l, paske, pou m revandike tou. Paske mwen pa dakò avèk prezidan Jovenel. M gen dezakò a prezidan Jovenel. Paske mwen lè m te fè 24 mwa kanpe a prezidan Jovenel, lè m toujou ap di l lan, se pa 24 mwa m te bezwen zanmi prezidan Jovenel. E son gwo bagay ou di la wi. Gade, prezidan, gade, m abitye, gade, gade, pandan w di ke w ap sipòte gouvènman, men gen bagay ke ou kont tou ke gouvènman ap fè. M te kont, m te kont, m te kont, men kounye a la rive yon kote, M la kounye a gen dezakò. La kounye a la, li klè ke, li klè ke m p ap sipòte gouvènman ankò. Sa m klè sou li. Men m p ap sipòte gouvènman ankò paske se pou bòs mwen. M pa pral sipòte, m p ap sipòte, m pa pral di Jovenel kouran 24 sou 24 la se yon pwoblèm li ye, paske kouran 24 sou 24 se yon pwoblèm li ye pou mwen. Paske mwen menm, sa k te fè m te angaje m ladan l, se paske depi lè m te depite, m t ap mennen yon batay pou Latibonit 4 se. Latibonit 4 se, se te pou tout Latibonit te gen kouran depi sou prezidan Preval. Èske w konprann sa m di w lan? Otomatikman. Piske moun Latibonit te vote prezidan an, yo vote m pou m ta kontwole vòt yo. Mwen menm, piske Latibonit 4 se a son bagay ki te enpòtan pou mwen, m tande prezidan ap pale de kou an, mwen m te eksite. Donk li te nan politik jeneral ou, ki se youn nan rezon ki te fè ou te anbake nan kanpay Jovenel. Nan kanpay prezidan Jovenel. Men jodi a, nan kanpay prezidan Jovenel. M anbake nan kanpay prezidan Jovenel, paske prezidan Jovenel, li di konsa ke, li pale de dlo a. Nou gen pi gwo flèv nan Latibonit. Nou gen pi gwo flèv la. Sa te enterese m. Li pale de tè. Ayiti se yon peyi ki esansyèlman agrikòl. Ò, Dumarsais Estimé nan, misye kite pou nou, lè misye kòm nèg Vèrèt, lè misye te prezidan, Dumarsais Estimé, se 36 mil ekta ke nou te gen, ki te ka travay. E jodi a, nan 36 mil ekta ki te ka travay, sa vle di ke, ki te ka bay, depatman Latibonit te ka bay prèske peyi a manje. Manje. Lè misye t ap pale, lè misye t ap pale m de tè, sa te enterese m. Pou mwen, kanè yo pral kire atan. Pou mwen, kòm si m ta di w, menm jan Dumarsais Estimé, li te kite m ak 36 mil, men jodi a, se 16 mil sèlman m gen nan depatman an. Pou mwen, m panse gen efò ki te pral fèt pou m te rive a, menm si m pa te rive a 32 mil, men a 20, 22, 24. Men se bagay sa yo k ap fè m an dezakò yon nèg. Men m pa gen bòs. Mwen m pa gen bòs. M pa gen, m pa gen, m pa gen bòs. M pa gen kenn boujwa isit byen avè m. Mwen di, m gen nimewo, m gen nimewo yon sèl gran nèg isit. Yon sèl gran nèg ke m gen nimewo isit. Bon, dèfwa, non, m pa pral site non misye. Dèfwa, misye sèl misye m ka rele yon lè, li reponn mwen lè l vle, li reponn mwen lè l pa vle. E se yon sèl gran nèg isit m gen nimewo. M pa gen nimewo okenn gran nèg. Bon, sè dènye tan misye pa reponn mwen, menm lè m rele misye, men pa gen pwoblèm. Èske w konprann sa m di w la? Men se yon grenn gran nèg ke m gen isit, ke m ka rele, ke m konn nimewo pa kè. Men m pa konn okenn nèg isit. Kiyès? Kiyès? M pa gen bòs. E m fè sa m vle, m fè wout pèp la. E lè m ap fè wout mwen, m fè bon wout pèp la. M pa fè wout, m pa fè wout kòmsi. Hein? Non, m pa gen pou m site non misye, se zanmi m. M di w se yon grenn nèg ke m konnen isit sèlman. Men mwen menm m pa gen, hein? Men mwen menm afè de nèg kòmsi k ap pale, nan voye ale, kòmsi paske se ap moute sou do pèp la. Ap moute sou do pèp la, ap pale mal. Non, fòk gon bon rezon. Bon rezon, se pa rezon, se paske se vòlè k ap rele bare vòlè. Ou wè menm jan bagay masisi a, masisi ap pale masisi mal. Mwen, mwen gen nèg m wè k ap pale masisi mal, m konnen yo masisi. Ou konnen yo masisi. Vòlè k ap rele bare, bare mimi, bare chat, bare vòlè. Bon, alò, m pa ka di m konnen, yo di yo masisi. Gen nèg k ap pale masisi, yo di yo masisi. Èske w konprann sa m vle di w lan? So, m pa, e vòlè k ap rele bare vòlè nan yon peyi. E vòlè, vòlè k ap rele bare vòlè. Mwen m pa pral ladann vòlè, m pa pral ladann konsa. Men mwen menm, m ap divòse avèk prezidan Jovenel paske Latibonit, jodi an, kesyon dlo a, epi, yo, blan, m sou kanal Desalin, brother, pa kire, ou konprann? Kijan m pral rete a prezidan Jovenel, kijan m pa gen foli zanmi prezidan. M pa gen foli prezidan, m gen, m plase plizyè prezidan ki zanmi m. Prezidan Martelly, akote politik, prezidan Martelly se te zanmi m, prezidan Martelly se zanmi m. Prezidan Preval se te zanmi m. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di ke m pa, m zanmi m, pa t politik, men m pa genyen pou m te zanmi m ki pa genyen pou apolitik. Men prezidan Jovenel se politik, se tè yo, se moun yo, se dlo yo ki te mete m avè l. Se dlo yo, se tè yo, se dlo yo, se tè a, se moun yo, se kouran ki mete m avè l. So, lè m pa ka jwenn bagay sa yo, lè Latibonit pa ka fè yo. Ou konprann, se politik jeneral li ki te zanmi w. Se ide a, se sa ki te. Kounye a, men jodi a, Maestro, men jodi a, se rezilta ki enpòtan pou mwen. Lè pa gen rezilta, men w ap eskize m, prezidan. E pa fòt mwen. W ap eskize m. Se pa mwen ki pale pran kesyon pou Latibonit. Se bon zanmi prezidan genyen l ap fè biznis avè Latibonit, nèg ki biznisman parèy li, ki politisyen, ou konprann, depi avan, ki se gwo politisyen nan Latibonit, epi k ap kraze Latibonit avèk misye, se avè yo, se yo ki pou pran responsabilite sa pou li. Ok, enteresan. Bon, e nou fin ansanm avèk sekans sa a, men fòk nou di moun yo ke gen anpil moun ki di kòmantè yo off yo. Non, m panse kòmantè yo anime deba a. Donk, gen moun k ap pale mal, byen, k ap pale bèl. Nou pa menm pote atansyon avèk kòmantè yo. Nou pa menm bezwen okipe yo. Yo, men, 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 Fòk gen sa. Men, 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 men sa k sans lan. Fòk gen moun ki pale mal, fòk gen moun ki pale byen. Sa vle di ke ou pa ka di yon bagay pou vle pou tout moun gade. Pou tout moun se, li t ap twò fasil pou chak sa w di pou tout moun dakò l. Li pa t ap gen kenn sans. Li pa t ap gen kenn sans pou tout moun ta renmen, pou tout moun konprann sa m di an. Fòk gen moun ki pa konprann, fòk gen de moun ki pa aksepte l. Men se li ki ba l sans lan. Nou pa gen pou nou pa gen pou n off kòmantè yo. E sa, e youn nan bagay, youn nan bagay nou gen pou n kiltive, Se sa Ayisyen bezwen kiltive, se tolerans. Se avèk tolerans, w ap aksepte m jan m ye a, m ap aksepte w jan m ye a, e n ap ka jwenn ekilib la. Youn ap aksepte lòt jan yo ye a. Lòt jan l ye a, epi n ap jwenn balans lan. E se lè nou rive konprann sa, se lè sa n ap ka chanje peyi an. N ap ka kòmanse konprann chanje nou, chanje tèt nou. Se lè ekilib. Se lè m dakò ou konprann mwen yon jan, jan w konprann mwen se konsa w dakò, sa se ou. Men se pa sa l ye. Men sa l ye a e li l ye. Èske w konprann sa m vle di w? Ou tolere m jan m ye a, m tolere w jan w ye a. Menm si m pa dakò avè w sou de pwen, men nou ka pale. Se pa paske n pa dakò pou n merite lanmò. Nou ka pale. Nou ka chita ansanm nou diskite. Nou ka pale. Nou pale. Pa paske w pa renmen m. Ou gen dwa pa renmen m. Gen moun ki p ap janm renmen m, gen moun ki pa renmen m ditou. Men gen moun, men gen moun, gen moun, yo, gen moun, moun k ap pale, moun ki pale m plis mal, e pa jodi y ap pale m mal. Gen moun k ap pale mal, se paske yo te konn leve, yo te timoun, yo te papa yo, manman yo t ap pale mal lakay la, yo kontinye ap pale mal. Gen moun ki renmen m tou, ki kontinye renmen m paske yo te wè papa yo, manman yo t ap tande mizik mwen, t ap renmen m, yo kontinye renmen m. Gen moun ki pa renmen w, ki pa menm konn yon rezon ki fè l pa renmen w. Gen moun ki pa renmen m, ki pa gen rezon pa renmen m. E gen moun ki renmen m, ki pa menm konn poukisa renmen m. Mande moun sa kòman l fè pa renmen w, li pa gon rezon. Li just wè entèl pa renmen w, li pa renmen w tou. Gade, moun ki pi renmen m yo, moun ki pi renmen m yo, m poko janm rankontre yo. E mwen panse ke moun ki pi renmen m yo, yo mwens api bò kote m ke moun ki renmen m yo. Moun ki pa renmen m yo, m fè yo pi byen bò kote m ke moun ki renmen m yo. Wè, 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 wè. Egzakteman. Bon, e senatè, nou fini ansanm avèk pati sa. Mass Konpa live le 24 juillet. Nou pral rantre nan live lan. An nou rantre kounye a nan pati, nan pati e sa ki gen rapò avèk atis la. E Gracia Delva, Aya, Aya toutan. E konbyen, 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 konbyen pitit ou gen e atis? Pitit? Shit! Konbyen pitit ou gen atis? Yo! Pa ban, pa, pa ban, pa ban fo chif non. Pa ban fo chif non atis. Bon, m pa ba w fo chif man. Pa ban fo chif non. Konbyen pitit ou gen atis? Kèt man. Konbyen pitit m gen man? Bon, fò m di w. Mwen, ou konnen. Ah, si m ta, fò m ta ba w bon chif wi man. M gen anpil wi man. Ou byen dwe ban m yon bon chif. Ah, m gen anpil man. E 6, 7. M gen anpil, m gen yo pa ban m. M gen ki lakay yo, m gen m konnen. Gen mwen k ap grandi, gen mwen k ap grandi, mwen gen m konnen, m gen 2 pitit ke m konnen ki pitit mwen. K ap grandi, m gen 2 pitit ke m konnen ki pitit mwen k ap grandi nan fwaye nòmal avèk madanm, mari, men se pitit mwen. Ok. Yeah, kòmsi se pitit mwen, manman konnen se pitit mwen, men mari a poko pitit mwen. Èske timoun sa yo konnen se ou papa yo? Èske timoun sa yo konnen se ou papa yo? Non. Waw! Se di ou gen nan pitit, nan tout pitit ke w genyen yo, ou gen 2 pitit ki nan fanmi nòmal, manman yo avèk papa yo, ke manman yo pa fè timoun yo konnen ke se ou menm ki papa yo. Non, yo, manman fè m konnen, men fanmi, papa, manman a papa pa konnen. Men mwen a manman nou konnen. Men petèt on jou, on jou kon jodi an, on jou kon jodi a, mwen menm avè l, avèk manman an, lè sa a n ap fè timoun nan konnen. E lè sa a l p ap pèdi anyen. Nèg sa, sa vle di nèg sa yo, e kout pitit ki nan men yo la wi. Oh oh! Zen an melanje wi atis. Zen an melanje wi. Zen. Panse m, panse m. Ah, bagay la melanje. Zen an melanje nèt wi. Ou konnen mwen, ou konnen mwen konsa m ye. M ap ba ou l jan l ye a. M ap ban m ti chanpay, m ap vini, m ap pran ti chanpay, m ap pale, m gen tas. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Pran, pran, pran ti chanpay. Kounye a nou avèk atis la, timoun. Nou avèk atis la, nou te ansanm avèk senatè a, nou fèmen sekans sa a, ok, kounye a nou, paske pa bliye, zanmi an li gen 2 chapo, nou, ok, li gon chapo chèf, li gon chapo politisyen. Ou konn se, ou konn se repetisyon. Non. Eh, ann ale non, ban nou, wi, m konnen w ap repete la pou 24, ban nou zen an non, ban nou zen an non, atis. Men m ba ou l deja, m ba ou l deja. Men tande, èske timoun, èske, èske, èske tankou ou menm, ou fè sa w gen pou fè antanke ou konnen se ou menm ki papa timoun sa yo? Mwen ak manman an nou konnen. Nou pale nou byen, nou konnen. Ok. E, non, mis apa de konnen w konnen, èske ou menm ou okipe yo? M ap toujou. Non, timoun nan pa konnen, paske l ap viv avèk, l ap viv avèk mari, avèk mari, avèk mari, l ap viv avèk mari, avèk manman timoun nan, manman pitit mwen an, l ap viv avèk mari l, l ap viv avèk mari l, epi mari l lan, timoun nan nan kay la, se pitit misye, men se pitit mwen l ye. Ok, ok, la, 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 l ap okipe pitit, pitit Gracia. Podyab, malere a pran nan kout pitit li pa konnen non. Bon. Ok. E ou kon atis, konbyen tan karyè ou genyen kòm chantè? Konbyen tan karyè? Bon, pwofesyonèl. Paske gen, mwen m atis depi m fèt. Depi m legliz, teyat, teyat, nan teyat, m te gen yon gwoup ki rele JDCE, te gen bann mwen ki rele Freedom, te konn fè teyat, machin. M atis, m atis lontan, men pwofesyonèl. Sa vle di ke, m te kapab di ke Jewsta fè de mwen star. Jewsta fè de mwen star a 18 an. Fè de mwen star, yon star, men se ton pakèt istwa. M pa t ka kenbe lè sa. E m te oblije, 2011, m te oblije kite djaz lan. Paske m te wè yon chantè ki rive, yon bèl chantè. Fifon, misye konn chante, m wè misye k ap chante, m wè misye ap byen chante, yon patnè Jakmèl. Misye konn chante byen. Epi m ap renmen misye k ap chante. Epi m wè m pa ka chante. Men m pa rayi misye. M renmen misye, epi m kite djaz la. E m kite djaz la, m al travay. Epi, m ap travay, men vrèman, lè m 94, lè mwen ap djakout mizik, m te kapab di se lè sa karyè m kòmanse. Karyè w kòmanse, 94. Men vrèman, 94, m fè premye kanaval mwen a djakout mizik 94. Men premye fwa mwen te nan estidyo, se 95. 95, 1995, 96, 1995, mwen te nan estidyo, m al fè Glise l. Ok, douseman glise. Glise l, 1995, 25 an. Anfèt, m toujou konsidere ke, paske mizik se recording. Se lè w kòmanse record. Se lè sa pou kòmanse konnen ke karyè w kòmanse. Karyè w kòmanse. Karyè m kòmanse. Se premye fwa mwen te nan estidyo ke m ap chante yon mizik, se Glise l, 1995. 1995, ok, pafè, pafè. Sa m te gen 20 an. Wi. Te gen 20 an, 20 an, 20 an. Ou kòmanse jèn. E sa fè anpil moun, e sa fè anpil moun ki panse ou gen anpil laj, wi. Gen anpil moun ki panse, epi sa, nou pa konprann, e tout nèg yo pi gran pase m, e pa fòt mwen. M gen plis mileyaj. E mileyaj m gen, e pa laj m gen, e mileyaj m gen. Mileyaj ou gen, mileyaj. M gen anpil mileyaj, men m pa gen laj. Ou pa gen laj, wi, pase le fèt ke ou kòmanse, ou kòmanse, ou kòmanse. Yeah, m kòmanse hit. E karyè w kòmanse tou bèl. Karyè w kòmanse tou bèl. Gade, si m kòmanse hit, lè m kòmanse hit, m kòmanse hit 1995. Lè sa, m glise l. Se nòmal m kòmanse hit, m fè men Jordan nan m hit. Ok, kanaval. Chofe bann nan m hit kanaval. So, m tou cho. Èske w konprann? M antre, m antre, m antre Miami, m fè yon line ki pa manke mache. M antre nan 5 dwèt la an 2000. Se nòmal, m tou cho, man. M tou cho lè sa a, man. Lè sa a, m antre tou cho. Men se nòmal kounye a gen nèg, si w vin konn nèg ap fè hit an 2018, yon nèg tankou, gon seri m ap di ap fè baran granmoun. Se pa manti m ap bay. Men se nòmal si nèg la, e nèg la te la avan m. Li te la avan w, yeah, yeah. Depi 95, 96. 96, yeah. Lè m wè yon nèg tankou Ali, lè m di nan granmoun nan. Se pa pwoblèm m gen avè l. Yon nèg ki te la depi nan kazak, depi nan bagay, nan dizay, zenglen plis, bagay, ou konprann, zenglen plis, dizay, dizay, zenglen plis, new look, bagay bullshit, ou konprann, nèg la vin, nèg la vin, nèg la vin hit an 2017, 2018, 2015, 2016. Men, m pa gen pwoblèm. Gon seri de lòt nèg ankò. Tout lòt nèg yo, man, wòch la woule, sa pa kraze bagay yo, man. Wi, paske jan nèg yo pale, se kòmsi tankou Gracia pa atis li te ye ankò a. Gracia pa atis li te ye ankò a. Non, se sa m pa konprann. Paske menm di w, mwen sa m pa konprann nan nèg yo. Sa m pa konprann se ke, m pa gen pwoblèm, men se nòmal, avèk laj, avèk tan, ou konprann, tan ap chanje. Sa vle di ke, men fò nèg yo konsyan ke, pandan, men nan konpa a, mwen menm, m konn sa m ap chante. M pa konn sa nèg ap chante. On nèg ou k ap chante tout sa w ap di, mwen m son chantè konpa dirèk. Ou son chantè 4 kare. Ah, monchè, m son chantè konpa dirèk. Si yon nèg se pele ou pele, ou ka pele, ou ka fè sa w vle. M son chantè konpa dirèk mwen menm. Mwen menm m konn sa m ap chante. Mwen m konn sa m vle chante. M konn sa m bezwen chante, e konpa dirèk m chante. Èske w konprann? Ok? Mwen m gen anpil meleyaj menm. So, m fè glise l, de glise l jodi an, se nòmal, m gen anpil meleyaj, epi nèg yo, menm, tout nèg ap, tout nèg ap, tout nèg ap di sa yo vle. Wi, paske pou nèg kòmsi jan a di ke hey, kòmsi Gracia pa sa l te ye lontan, tankou se ta on bonbon ekspire, ou konprann? Tankou se ta on bonbon ekspire. Non, men se nòmal. Men banm di w, banm di w ti bò, men e tankou menm se on Coca-Cola menm. Yo, m se on Coca-Cola menm, w ap toujou bwè l menm. W ap toujou bwè l. Men Coca-Cola la, yo, Gracia Delva menm, w ap bwè l, se on Coca-Cola m ye menm. M ap fè reklam pou Coca-Cola menm. W ap toujou sou tab nan fèt. Nòmal, Nòmal, ban Mexico, ban m di w blan, ban m di w blan, ban m di w blan. Nèg yo, ban m, di m on nèg, di m, ou menm ki nan radyo, on chantè, Konpa Dirèk, jodi a la, ke w ka pale de li nan konpa ki pa gen 10 an, 15 eksperyans nan biznis lan. Ou travèse tout jenerasyon nèt wi. Mwen menm m ta renmen poze moun yo on kesyon. On chantè Konpa Dirèk kounya. Ou travèse tout jenerasyon nèt. M ta renmen poze nèg yo on kesyon, di m on chantè. Mwen di w, gen de nèg ki gen de lòt tandans. Ki se de jèn ki fè de lòt bagay. Ki gen de lòt enfliyans. Nan de lòt rit. Lè w pran on nèg tankou di Roodboy, se on nèg